fè yon ti rapèl avèk ou pou nou kapab kontinye, amis des ondes de la Radio Victoire. Ou te di otrefwa lè ou pale de pwofèt. Lè ou pale de pwofèt, pa definisyon, nou jwenn le prophète c'est quelqu'un qui, par l'inspiration divine, prédit l'avenir ou révèle aux hommes une vérité importante. C'est ainsi que l'encyclopédie nous définit le mot prophète. Donk, li parèt saj pou ke nou anbrase yon tèl definisyon tire des Saintes Écritures dans le livre 2 Pierre, chapitre 1er, le verset 21, qui nous dit, dans 2 Pierre, chapitre 1er, kote lapot Pyè, li menm, li fè nou konnen, car ce n'est pas par une volonté d'homme qu'une prophétie a jamais été apportée, mais c'est poussé par le Saint-Esprit que les hommes ont parlé de la part de Dieu. Cela veut dire, pour parler de prophète, c'est quelqu'un qui, par une poussée du Saint-Esprit, a annoncé les oracles de Dieu. Donk, se jis yon définition tirée de la Bible. C'est quelqu'un qui représente l'organe de Dieu pour communiquer au peuple, aux hommes de la terre, hein, les paroles de Dieu. Donc, c'est pour cette raison, l'apôtre Pierre nous dit, ce n'est pas par une volonté d'homme. Cela veut dire ça n'a rien à voir avec la volonté de l'être humain. Hein? Ce n'est pas par une volonté d'homme qu'une prophétie a jamais été apportée. Mais c'est poussé par le Saint-Esprit. Donk, depi pa gen poussé par le Saint-Esprit, depi se pa Bondye, Bondye ki kominike w yon pwofesi ki di w pale, depi se pa Sentespri, se pa Bondye, donk, ou kapab pote tout lòt non. Men kanta pwofèt de Dye, ou p ap kapab pote non le prophète de Dieu. Ou kapab rele pwofèt vrèman, wi, paske atravè la parole de Dieu, nou jwenn Baal te gen pwofèt li, Astarte te gen pwofèt li, Dagon te gen pwofèt li. Donk, le monde des païens ap toujou genyen pwofèt pa yo, paske yo menm, yo gen yon antandman, e gade yon zòrèy ki swaf pou tande sa kè yo dezire. Men le peuple de Dieu, e les prophètes, Bondye ap pale avèk pèp Bondye a, li pa fòseman se sa pèp la ap atann nan, se sa pèp la dezire a pou ke l tande. Donk, mes bien-aimés dans le Seigneur, pa bliye nou te di yo pa mal de kesyon ap poze sitou nan dènye jou sa yo, èske reyèlman pwofèt egziste toujou? Èske gen pwofèt toujou? Sitou, jan nou wè lemonn prale la, monn lan vomi nou pwofèt, lanvè kou landwat, devan dèyè, tout kote. Nou chaje pwofèt, pwofèt ap pale sou rezo sosyo, anpil pwofèt sou televizyon, e nan kontinan, nan kontinan afriken an menm, sa donnen. Menm jan an Ayiti, mèt di w se zye yo yo kite fikse sou Lafrik twòp ki pèmèt on sèl kou an Ayiti, nou pa manke pwofèt. Nou pa manke pwofèt, nou pa manke pwofetès. Nou pa manke yo. Nou pa manke yo. Nou pa manke yo. Men Dieu a déclaré, je répandrai mon esprit. Donk, se pa Lespri de Dieu yon moun kapab rive pote yon pwofesi. Se pouse pa le Sentespri ke lapot Pyè nou di. Donk, se youn nan rezon m pa ta vle ke w jete tèt ou nan ilizyon ni repete sa w tande lòt moun ap repete ki pa gen fondman. Labib rekonèt nwa sur blan, klè e nèt, il existe Il existe des prophètes de Dieu. Oui, il existe. Men sepandan, nou dwe fè pridans anpil, paske pami vrè yo, chaje fo ki ap evolye an menm tan.